Bonjou, bonswa tout moun, e bonswa ansanm avèk tout fanatik Marc Jeff m yo. Jodi an, mwen pote yon videyo ki vrèman enteresan kote ke nou pral li tout kòmantè ke nou toujou ap fè, tout sa nou toujou ap mande m, nou pral li yo, epi n ap reponn yo ansanm avè m. So guys, si se premye fwa ke nou pase sou chanèl YouTube la, m ap mande pou nou subscribe epi aktive klòch notifikasyon an pou chak lè ke mwen lage yon videyo, nou kapab wè l. Ann kòmanse. Bon poum konnen, 3 mwa de cela, ki di bon travay freo, an pasan mwen ta renmen konnen kijan map ka pran son ak mikwo ekstèn sanl pa konekte nan kamera a silvouplè, paske kamera map itilize a pa pran mikwo ekstèn. Ok, poum reponn ansanm avèk kesyon sa zanmi an pozem nan, map oblije montre nou mwen menm pèsonèlman kijan mwen rekòde. Mwen rekòde anndan kamera e mwen rekòde deyò kamera, sa vle di mwen rekòde ekstèn. So, kisa mwen fè? Mwen gen yon mikwo, aktyèlman la mwen gen yon mikwo ki tache nan kò nan laptop mwen, m ap montre nou talè. Mikwo a tache nan laptop mwen, laptop la ap rekòde, epi mikwo a vini la, mikwo a tache la. Men lè w nan sin, si se yon fim w ap choute, ou pa ka mache a laptop ou bay kliyan kenbe laptop ou, bay aktè a, I mean, kenbe laptop ou, bay sa. So, sa w ka fè, ou ka rekòde sou telefòn, ou ka ba moun nan kenbe yon telefòn, epi ou mete telefòn nan dèyè pòch moun nan, epi moun nan gen yon mikwo ki pase ki la, paske m konnen nou gen dwa pa ka achte audio record ki vann pil kòb sou Amazon, ki vann pil kòb yo. So, nou kapab ba moun nan yon telefòn, epi pou gen yon mikwo lav, lav mic, ploge li, epi mete telefòn nan dèyè pòch moun nan, epi tache li nan lestomak moun nan. So, se sa mwen fè la. Aktyèlman, m ap pale avè w la, se sa mwen fè. Non sèlman m ap rekòde nan yon mikwo ki nan kamera, epi mwen gen yon lòt mikwo ki rete nan laptop mwen, k ap rekòde ki la. So, sa se repons premye kesyon. Si w vle, mwen kapab fè yon videyo plis sou sa pou m kapab montre w sa, paske m gen dwa soti deyò epi m jis fè yon shoot yon videyo sou sa. So, nou pral reponn avèk dezyèm kesyon an, ki se Cheba Prod. Kijan pou m ajoute band nwa nan videyo sou Premiere Pro? Ok, Premiere Pro se youn nan aplikasyon ke m te konn itilize lè m te fèk kòmanse nan film e ki vrèman bon, men ki peye. Se paske l peye ki fè m pa t itilize l ankò, but aktyèlman la lekòl mwen an fèk ban m tout suite Adobe a gratis, so m kwè ke m pral retounen back nan Premiere Pro, se DaVinci m toujou itilize. Men, m ap montre w kijan ou kapab mete band nwa nan videyo yo. Ok, pou mete band nwa nan videyo, sa se videyo nou pral mete band nwa ladan nan. So, ou prale nan layer, ou prale nan ba la sou Premiere Pro. Epi, ou prale, w ap mete, w ap klike black video. Black video. So, w ap pran black video. W ap jis di, ok, m ap mete yon black video. Y ap mande w kijan w bezwen black video a, y ap mande w ki gwosè w bezwen l, ki rezolisyon w bezwen l. Ban m jis klike ok. So, men black video la. N ap jis plase black video a la. Ou kapab wè black video a anlè. W ap agrandi black video a nèt. W agrandi li sou tout kote w ap mete ba la. So, apre sa w ap fè, ou prale la. Gen, I mean, gen plizyè fason, gen plizyè lòt fason ka fè l. Ou prale nan Effect Control, ou seleksyone black video a. Epi ou prale nan pozisyon. Pozisyon, nan pozisyon, ou prale la, nan dezyèm nimewo a. Epi w ap jis monte black video a. Monte li. Jiskaske li rive kote w bezwen nan. Epi ou pran menm black video sa ankò. Ou remete li ankò nan video a. Ou agrandi l menm jan. Ou agrandi l menm jan sou bout video ke ou bezwen mete l la. Wè, sa vle di m gen de black video, epi m fè menm pwoses la. M ale, but mwen te ale sou bò sa konsa, so kounya m prale sou bò sa konsa, pou l kapab ban m anba. So kounya la, ou vin wè, ni anlè a, ni anba a, tou de gen black video kounya. So black video sa, ou kapab layer, se yon layer li ye, ou kapab jis avanse li pou jiskaske ou rive nan ki kote ou bezwen nan, but kote limit youn rive, se limit lan lòt sipoze rive, sinon w ap gen yon video ki konsa, w ap gen yon imaj ki anba koupe, anlè a pa koupe. So, gen plizyè lòt fason w kapab fè l, so mwen menm se fason sa mwen toujou itilize pou m fè li sou Premiere Pro. M espere w konprann, si w pa konprann, fè m konnen epi m ap fè yon lòt video pou sa. Twazyèm kòmantè nou pral reponn, se de Atizan Vodou Lakay, un mois de cela, ki di mèsi pou bon travay w ap fè a, frè pa m, mwen fèk tonbe sou chanèl la, mwen abòne, ban m nimewo w oubyen IG pou mwen ka ekri w prive silvouplè. So mwen fè sa deja, IG mwen se Marc J Haiti, jis ale sou Instagram ekri Marc J Haiti epi w ap jwenn mwen, jis ekri m bagay sa. Pou yon rezon, pou rezon de prive, m pa konnen privacy, mwen pa kòmsi twò alèz pou m lage nimewo m nan yon kòmantè pou tout moun ap wè l, ou pa konnen gen de moun ou pa bezwen konn nimewo k ap konnen. M pa konnen. So, moute sou Instagram mwen epi ekri m epi di m ki nan kisa m ap ka ede w epi mwen t ap vrèman kontan ede nou. Yon lòt kesyon, ki se Glam Lakay, Tasha nan kay la. Mèsi Tasha, mèsi pou sipò. Thank you. Pa bliye pataje, pataje chanèl la. E nou gen Jean Junior Clemenson, ou lage nou. M pa lage nou, m konnen mwen pa vrèman lage videyo sou YouTube. But kounya guys, menm ke m konnen m fè nou pwomès la plizyè fwa, m pral lage videyo pi souvan, m pral fè plis aktivite pou m lage sou YouTube lan, paske la mentnan mwen pa lakay mwen, mwen deplase al nan campus nan vil ki rele Orlando a. So, yeah. M ret kwè n ap wè m pi souvan kounya. Upload News TV, mwen la. Thank you Upload, mèsi anpil. E pa bliye, pa bliye pataje chanèl la si nou gen zanmi nou ki enterese ansanm avèk film. Pataje li epi ann frape. So kounya nou pral nan yon lòt videyo ke mwen lage resaman sou kijan pou sou yon pwojè ke mwen te gen pou m lage. Ok guys. Pwojè sa se yon pwojè ke m te kòmanse travay sou li depi kèk ane ansanm avèk gwoup mwen epi nou te fin bay pwojè a vag koz de bidjè nou paske nou ta pral bezwen machin polis, nou t ap bezwen lwe machin anbilans. Si e kounye a nou t ap fè l, si e kounye a nou t ap gen opòtinite a nou t ap fè l. But à l'époque ke nou te kòmanse pwojè sa, se premye pwojè ke mwen t ap fè an 4K. Lè sa 4K potko menm alamòd menm. 4K potko menm twò alamòd jan l alamòd lan la. So, se premye pwojè ke m ta pral lage an 4K sou YouTube. E jan nou wè l la, li pa fini, se jis premye epizòd la nou te gentan choute. E pou nou choute kèk epi kèk shoot, kèk sèn nan next, nan dezyèm, twazyèm, katriyèm epizòd yo, but yo vrèman pa ase pou m ta lage. So guys, sa se yon pwojè ki te sipoze lage, ki pa t gentan lage e m te vle nou wè ke pandan nou te fè silans lan, se pa t travay nou pa t ap travay, nou travay, nou travay, men se jis pwojè yo pa rive, bidjè nou pa rive pou nou fini pwojè yo pou nou ka lage. So, m pral li kèk kòmantè pou nou anba videyo sa. So, mwen felisite, nou gen Lux Real Dread. Mwen felisite nou, travay plis frè m, rèd amò, mwen retwouve m ladan. Mèsi, mèsi Lux, mèsi Lux Real Dread, mèsi anpil. E pa bliye abòne avèk chanèl la epi pataje l ansanm avèk zanmi w, fanmi w ki enterese aprann sa ke sa rele film, tout sa. Nou gen Sipouli ki se youn nan aktè yo ki ri. Ok guys, so se 2 kòmantè sa yo sèlman m te gen ladan. So kounye a nou pral nan yon lòt videyo ankò pou n al reponn kòmantè. Ok, m gen yon videyo ke mwen te lage 1 an de sela, ki se kijan w ka aprann videyografi. Anba videyo sa mwen gen yon pakèt kòmantè guys ki vrèman enteresan. E apati de kòmantè sa yo, se apati de kòmantè yo ke m pral fè lòt videyo pou m lage pou nou. Ann li ansanm avè m, nou gen 62 kòmantè, m ap jis chwazi sa ki vrèman enpòtan yo pou nou li, epi pou nou eseye reponn, si nou ka reponn la, oubyen si se yon videyo n ap fè pou sa, pou nou fè l. Ok. Ok, so nou gen Shami and Sami. Shami and Sami, salut, mwen love travay wi. Kijan ou kapab fè logo pou konpani video a? Kijan ou kapab fè logo pou konpayi video? Ok, mwen pa konn fè logo, mwen pa yon graphic designer, mwen se yon filmmaker, mwen ka fè intro, mwen ka di w kijan ou kapab fè intro pou konpayi w lan, but mwen pa konn anyen nan logo, mwen pa konn anyen nan fè logo. I mean, m kapab wi, but m santi m manke enspi, m pa gen ase enspirasyon kòmsi pou m chita devan laptop nan, kijan app sa rele ankò? Nan Photoshop oubyen nenpòt lòt app yo itilize pou fè logo a pou m ap fè logo. So, mwen pa fè logo. So, nou gen Atibe Keskia. Salut MJ Production. Mwen kontan e mwen di w mèsi pou videyo a. Malerezman ou pa nan mwen menm se sèl mwen ki konn sa ou fè pou mwen la. Pou sela mèsi anpil. Silteplè mwen ta renmen ou moutre m kijan mwen ka use app Adobe yo. Ok. Pou sa, mwen pa vrèman yon graphic designer. Mwen pa vrèman yon video editor. Mwen se yon filmmaker, sèt. Mwen konn edit video, mwen konn sa yo rele edit video, mwen ka edit video, but se pa yon bagay ke mwen vrèman twò fè for a living, like m fè pou m fè money, fè lajan. So, app Adobe yo, mwen kapab montre w itilize Premiere Pro, m konn Premiere Pro trè byen. After Effects, mwen konn yon ti kras nan After Effects, mwen pa konn twòp. Mwen ka ba w nosyon ki gen nan After Effects yo. M pa konnen, m ap fè yon videyo espesyalman pou sa, pou m kapab pale w plis de Premiere Pro. Aktyèlman, m kwè gen yon moun ki abone ak ki, gon moun ki kòmante, ki di pou m montre l kijan pou yo mete bar nan tèt e anba videyo an. M kwè m ap montre l sa, so, ret branche epi n ap jwenn tout videyo sa yo. Èske ou pa ka use Premiere Pro? Nou gen Presage Richardson. Èske ou pa ka use Premiere Pro and After Effects sou Mac lan, silvouplè? Yes, ou kapab use ni Premiere Pro ni After Effects. Ou kapab use tout Adobe Suite lan sou Mac. Ou kapab fè sa. Bon travay bro, m ap tann plis. Nou gen Sli Nèg Endispoze a. Bon travay bro, m ap tann plis sou Movie Maker a bro, e m ta renmen genyen nan giveaway la paske mwen gen dèzane ak difikilte pou yon kamera bro. Alright guys, so sa fè lontan, sa fè konbyen tan pandan an mwen kòman sa m ap tou pale sa, sa fè anpil tan depi mwen vle fè yon seminè Ayiti. Mwen vle fè yon seminè kote m ap bay anpil materyèl ladan, m ap bay kamera ladan, but se pa yon bagay m ap fè kòmsi pou m tire yon pwofi ladan, men se yon bagay m ap fè pou m chanje mond sinema ayisyen an. But fot jan peyi a ye ti mesye, m pa ka twò vin Ayiti nan moman an la, m p ap ba nou manti, jan peyi a ye, pou m ta vin fè yon mwa Ayiti, fò m ta nan vakans lekòl mwen epi pou m vin fè seminè a. Nou te gentan met yon team sou pye pou seminè a, but sa pa t rive reyalize. Yeah, but m ap eseye, m ap travay di, m ap eseye pou m wè si nou ka reyalize seminè a, paske fòk nou fè l, fòk nou pataje sa ke nou konnen yo ansanm avèk jèn ayisyen ki ta renmen ale pi lwen nan sa yo rele filmmaking. Ok, nou gen JP Badman, mèsi anpil freo pou ide pa w lan ou pataje, pou ide pa w la ou pataje avèk nou. Mèsi JP, mèsi, m travay avè w deja man, premye fim mwen avè w fè l. So mèsi. Mwen ta renmen gen yon kamera konsa maestro. Ok. Ou ta renmen gen yon kamera konsa, mwen kwè ke se yon Blackmagic. Blackmagic yo pa vann chè. E si ou ta renmen gen youn, ou gen, m kwè nan 1000 dola, 1200, m kwè, si ou bezwen l tou nèf, w ap jwenn li 1200, 1200 dola. E si ou bezwen l ize, ou ka jwenn li nan 900. So, mwen ka fè w jwenn youn, mwen ka fè w jwenn youn. Yeah, just kontakte m sou Instagram, ban mwen kiyès ki te fè kòmantè sa. Se Juan Pablo, Juan Pablo, so kontakte m sou Instagram, epi n ap pale plis de sa. Ok, nou gen Séduction. Mwen remèsye w bro, ou pa bliye lakay ou, anpil respè. M ta jis renmen ou fè yon ti pale sou frekans ak rezolisyon yo. Ok, sou frekans ak rezolisyon yo. Sa antyèman se yon videyo m ta fè apa pou sa menm. Se yon videyo m ta fè apa pou sa. Semèn k ap vini an, m ap choute yon videyo ki pale de frekans ak rezolisyon. pou m ka reponn nou. Paske, sitou pou videyo rezolisyon, lè w ap pale de 2K, 2K, 4K, 6K, 8K. Pa egzanp, la mwen menm aktyèlman m ap choute sou yon kamera ki choute 6K, se yon Blackmagic Pocket Cinema camera 6K. So, m ap fè yon videyo pou sa espesyalman pou m ka pale nou de rezolisyon avèk frekans yo. Ok. Dorvil Woodley. Kòmantè sa vrèman enpòtan paske li poze kesyon an, se vrèman nan vrèman domèn nan m ye paske nan filmmaking, sa m pi renmen se sinematografi, sinematografi an se li menm ki jere kamera, ki jere limyè, tout sa. So li di, bro, sa se pa sèlman kijan pou manye kamera lè ou fin filme videyo a, kounye a gen lòt travay nou bezwen konnen, pa egzanp, nan ki bout nou ka koupe yon videyo, ki bò nou ka chanje koulè videyo, kijan ou ka mete ti emoji pou fè l bèl. Wow. M panse kesyon sa ta pral poze sou kamera epi kesyon poze m sou video editing. So, edit videyo a se yon lòt bagay apa. Se yon lòt bagay apa. Mwen plis edit sou DaVinci Resolve. Mwen ka kòmsi fè yon nosyon, ba nou jis yon senp nosyon sou DaVinci. DaVinci vrèman DaVinci gratis li, ou pa peye yon goud pou gen DaVinci. DaVinci gratis, so mwen kwè m ka ba nou yon nosyon sou DaVinci menm. Clark Film Elanda. Bon travay, m ap tann ou. Mèsi, ou mèt pasyans guys, pasyans, n ap jwenn tout videyo yo. Bon travay frè m, Armstrong Production. Mèsi Armstrong. M ap swiv ou Ayiti, m vle aprann videografi. Ok, Cheba Prod. Si ou vle aprann videografi, you in the right place. Ou nan vrèman plas ou bezwen ye la aktyèlman. Abòne ansanm avèk chanèl la epi w ap jwenn tout sa w gen. W ap jwenn, w ap gen chans pou konn tout sa w bezwen konnen de videografi. Konbyen n ap bezwen pou n posede materyèl sa yo? Look, guys, ban m di nou sa ankò. Se pa materyèl w ap itilize yo ki enpòtan men. Sa k nan tèt ou a e li k pi enpòtan. M ta renmen fè yon eksperyans avè nou. Pandan yon lè si m ta Ayiti. M t ap ba nou yon kamera m itilize an pou nou ban m kamera m itilize a epi pou nou de a choute yon short film. Pou m wè ki, pou m wè like, pou m wè, pou m montre nou ke se pa kamera, se pa materyèl ou genyen an ki enpòtan, se sa k nan tèt ou a ki enpòtan. Si w bezwen kamera tankou sa, jan m sot di an Blackmagic 4K, yo vann 1000 dola men sa se youn nan vrèman pi bon sinema kamera yon moun ka gen aktyèlman, ki vrèman ba pri, ki vrèman bon tou, ki vrèman fasil pou itilize. Wood Vance Production Film, bon bagay. Mèsi freo, ou motive m Emmanuel Briseus. Mèsi Emmanuel, mèsi, m vrèman kontan paske m motive w. Johnny Terby, yo frè m kòman pou w travay yon videyo? Pou travay yon videyo w ap bezwen plizyè bagay, plizyè app oubyen plizyè software. I mean, ou ka itilize youn, ou ka itilize youn konsa ou ka itilize plizyè. But mwen menm pèsonèlman jan m sot di lan, m itilize DaVinci pou m edite videyo. E m kwè m ap ba nou yon nosyon sou DaVinci pandan m ap, m jis ap, m gon yon gig m ap, m gon yon mizik videyo m ap fè avèk yon atis aktyèlman la, yon atis ayisyen ki vrèman popilè. Men m kite l kòm sipriz pou nou. So, pandan m ap edit videyo a, m ap fè, m ap montre nou kijan m edit videyo a. Gracieux Joceline, bon travay bro. Mèsi Gracieux, Gracieux, mèsi. Eli 509, good zanmi m. Thank you, thank you guys. Pa bliye pataje ansanm avèk zanmi nou, nou panse ki ka enterese ansanm avèk film tout sa. Mwen gen yon BRS Production. Mwen gen yon kamera Sony, mwen pa ka pran video sou laptop. Wow. Sony, I mean, m kwè majorite kamera yo e konsa yo. Si w gen yon kamera Sony ou ta renmen pran video sou li, lè w fin choute video a, m kwè se jis voye kat memwa sou laptop lan epi make sure ou ouvè tout folder ki genyen yo. But m kwè gen yon, m kwè fò w ale nan clip. Yeah, sa depan de sou ki codec ou choute tou. M kwè si w choute S-Log ou jwenn yon lòt kote. Si w choute, kòmsi w jis choute imaj lan jis nan kamera a konsa san anyen, ou ka jwenn yon lòt kote tou. But m ret kwè ke si w ouvri tout tout fichye ke ou jwenn an ki sou kat memwa w la, m ret kwè ke w ap tonbe sou videyo kanmenm. Pran pasyans, ouvè l jiskaske w abitye avè l epi w ap tonbe sou videyo. Ok, so, ban m fè yon ti desann. Ok, Romeo Combinaison. Èske ou konn fè videyo ou menm depi ou wè mesaj la fè m repons? Oh, ok. Yeah. Yeah, m te reponn moun sa, m te di li sa m fè pou m viv, se videyo m fè tout sa. Ok, Gary Saint-Fils, baz mwen vle èd ou wi. 5 jou de cela, Gary Saint-Fils di m baz mwen vle èd ou. M di nou sa deja, ann pale, ekri m sou Instagram, MalcJay Haiti. MALCJ epi Haiti. N ap jwenn mwen sou Instagram, ann ekri, ann pale, epi di m nan kisa m ka ede nou. E si m kapab ba nou sipò m nan nenpòt sa l ye a, m ap ba nou sipò m. But please, poze m kesyon ki gen rapò ansanm avèk film plis, paske se pou sa m fè channel la, se pou sa Instagram mwen tou. Si w al sou Instagram mwen, w ap wè prèske majorite travay m fè prèske sou Instagram mwen an, tout sa. Ok guys, so se te yon plezi pou m te fè ti bout videyo sa ansanm avèk nou, pou m te kapab li kèk nan kòmantè nou yo, e m vrèman apresye kòmantè yo guys. Sa, kòmantè yo motive m anpil. Chak lè m jwenn yon kòmantè, li vrèman motive m, li motive m anpil pou mwen fè plis videyo, pou mwen fè yon videyo pou nou kapab gade guys. So, kenbe la, toujou kòmante, toujou mande sa ke, toujou mande, mwen kwè ke chak mwa m ap fè yon bagay konsa, m ap lage 3 videyo pa, ou 4 videyo pa mwa, but chak mwa m ap pran tan pou m chita, pou m li tout kòmantè yo, pou m fè nou repons tou. Mwen kwè sa se pi bèl mwayen ke m kapab rete an kominikasyon ansanm avèk nou guys. So, mèsi, mèsi anpil pou kòmantè yo, mèsi pou like yo. Pa ezite poze m kesyon jan m toujou di l. E mwen kwè si ou fèk vini sou channel la ou poko abòne, m ap di w pase abòne epi aktive klòch notifikasyon an so pou kapab toujou update lè m lage videyo yo. So, mèsi anpil, mèsi, mèsi anpil, m pa gen mo pou m di nou mèsi fanatik yo. Bye bye.